avèk lòt tit avèk Rutshelle poukisa? Poukisa? De Ayisyèn, tou lè de ap jwe mizik, ou renmen sa w vle, sa e chwa pa w. Mwen pa bezwen ap di Bedjine pi bon, Rutshelle pi bon, pa gon mèd l ap sèvi. Just apresye tou lè de se de Ayisyèn. Konnen w gen dwa gen, ou gen dwa gen chwa w, ou renmen youn, ou renmen youn plis. Sa w renmen ou ka renmen l paske l pi konn chante, konsa w ka renmen l paske youn pi bèl fanm ke w lòt. Osi senp ke sa. Men fò n mande anraje, non, mande anraje jiskaske n bezwen goumen. Paske peyi sa, li chita sou entolerans. Ayisyen pa tolere Ayisyen parèy li. Gon sèl goumen poutèt Klass ki fè yon albòm. Non, mwen menm mwen wè Ayisyen mye m wè batay la sou rezo sosyo. Klass fè yon albòm. Pou m pa ba nou manti, m poko janm tande yon mizik sou albòm Klass. Men, mwen wè goumen k gen, fanatik Zafèm mande anraje, fanatik Nu Look mande anraje, kòm se 3 djaz sa yo mwen k pi alamòd sèjousi. Lòt ap di w mizik pa gen it. Wè m di w m poko janm tande yon mizik nan bagay Klass la. Men m wè batay ki gen sou rezo sosyo a. Depi kilè albòm fò albòm te gen it pou l bon an? Bon valè mizik ki konn m pral di w e nan albòm Djakout kòm se djaz mwen. Gade yon biznis, se yon it, men se yon mizik. Sa di donk si m ap pran mizik Djakout fè, valè bèl mizik Djakout fè epi yo pa it. Epi kounye a la se mizik ki gen rabòday la se li menm ki pase, tout moun renmen k fè it lan. Men sa pa vle di e li k bon mizik lan non. Men gon bann lòt mizik lè w ap tande yo, ou wè de lwen. E animatè konpa fè sa anpil. Yo gon mòd yo vann yon seri de mizik byen espesifik sou albòm. Pandansetan, mizik yo pa janm pale de yo, se yo menm ki gen kalite, se yo k bon. Kon la, si ou menm ou pa yon bon melomàn, zòrèy pa w pa konn ba ou pou al tande, sa animatè a vann ou an pa kanpe sou yon mèd parapò a sa ki genyen sou albòm nan. E men yon djaz son albòm. Ap, se Djakout, m ap di Djakout. Klass son djaz ayisyen, Richie bagay, Pipo, bon, m pale a Pipo nan telefòn. M pa fanatik Klass. Men si Klass fè bèl albòm, mwen kontan. Zafèm fè bèl albòm, mwen kontan. Nu Look fè bèl albòm li, mwen kontan se mizik ayisyèn nan ki ap monte. T-Vice son bon bagay, li byen bon. Kon a poukisa oblije gon polemik? A, e pa gen it, pa gen, depi ki lè ayisyen gen teke tout bagay sa yo? Pou nou entoleran, n ap veye ki djaz. Ou gen dwa, bon, pa fanatik, ou gen dwa voye ki djaz. Si djaz pa w la fè pi bèl mizik, pa gen okenn pwoblèm non. Men dèke se fanatik ou ye, mizik pa djaz pa w la, e yo w ap toujou twouve k pi bon wi. Lòt la p ap janm bon nan zòrèy ou.